menm sa. Ban m di w m grangou. Yo, yo. Ey, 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 silans, silans. Ok, ok, ok. M ka fè dlo kò, m ka fè dlo kò benyen kò la. Enhen, ban m di w. Yo, antouka, yo. M pral met chèn nan nan pla l. Lage! M pral met chèn nan nan pla l. Ban m di w m grangou ap vin chante m kantik. Yo, antouka, ban m pale ansanm avè w. Lè w konn anvi koupe m yo tou. E pa nou, mwen menm ki pou fè w richèn. Ou pa vle ban m kòb, m pral met. Mwen menm ki pou fè w richèn. M di w m pral koupe m kantik. Wè, bon, vwazin wi. Oh! Ou pap degaje pou pèmèt mwen chodyè a, ou wè menm pa ka antre lakay mwen non. Ou wè mwen vin sèvi m kou ala devan pòt mwen, m pa ka antre lakay mwen poutèt chodyè. Di m sa w fè la. Pou wè m chita kay mwen, ou, m pa konprann. Pa di m ou pa konprann. E pa kreyòl ou pale? Chodyè a fè m jwenn li m pa ka antre lakay mwen. Ou pi mal pase yon pèsekisyon. Di m sa w M pi mal ke pèsekisyon. Pou afè m. E kounye a, sa m de chodyè vin ankò. Men w sanwont! Men e pa prezante vre, te mari, ou wè m pa ka antre lakay mwen la non. M pa rantre lakay mwen, wè m lakay mwen mwen fè manje retounen ankò. Ban m di w yon bagay vwazin. Gade m ap pale avè w. Gade m nan je m pou n pale. Se chodyè a m bezwen. Tande! M pa vin radote la ankò. Ou wè jodi a m pa sou diskisyon. M pa vin radote la ankò e chodyè a pou mwen devan. Ban m kite m pale. Wè m pa ka antre lakay mwen. Men mari m sèvi m pinga la tout tan chodyè a pa nan men m m pa ka antre lakay mwen. M konprann ou. Se byen m te byen. Pa pa vre? Sa k fè w te prete m chodyè a e paske ou te fè m konfyans, epi tou se vwazinaj nou ye. M konprann sa. Men ban m di w, m te bay de timoun lave l pou mwen devan, m pral pran l e ou mèt tann mwen la, ou wè pòt mwen ouvri. Tann mwen la. Pa fè m fè bwa tann non paske m pa anyen a fè. O vwazin, ou pa kwè nan mwen? M pa anyen a fè, m di w pa fè m tann. Ay fè m jwenn chodyè a. A men tann mwen la, m ap vini aprè 2 minit. Dakò cheri? Chodyè a m ap tann la. Pase m pa m pa m pa fanm lari pou m ret nan lari tout jounen m pa ka antre lajan poutèt yon chodyè. Prete se prete lè nou jenn fanm fò nou konnen lè nou prete e prete nou prete. Hey! Koko, ban m kanpe. Manzè pa pouri m. M wè Woz. Bon, li vin mande m chodyè la. M deja tou grangou grangou. Bon, a t pi rèd la, menm kòb m poko fè sou chodyè a menm li pa pouri m. Ah ah! Hey hey! Gen koz. Ban m al lakay mwen tande paske mari m pa ka tchwe m pou yon chodyè, yon chodyè sa sa te ye. M panse ke si m pa lave l, l a konprann mwen. Chéri. Ou met chodyè anndan? M mande w si w met chodyè anndan. Cheri m pa jwenn chodyè a non. Kòman w pa jwenn chodyè a? Ou prete yon moun yon chodyè kounye a w di m ou pa jwenn li pa vre? Kounye a w pral di m, èske tout jounen se anbwate m ap achte pou m ba w manje? Oubyen èske se manje w pa bezwen manje? Men doudou e pa fòt mwen non. Ou wè m kite lòt bò a, m vin la se jis pou m pa nan pale anpil. Ou konprann? Ou vini w ap fè ti figi w fennen, di m ou pa jwenn chodyè. Men baby, jan vwazin nan te vin defann nan, m pa t kapab rete li e m pa t met nan tèt mwen ke l pa t ap remèt mwen l non. Antouka, kòm se ou k deside ou ba li l, se bon kè w ki fè w ba li l. Men sèl sa m ka di w, m pa ta swete pou ke ou gon afè nou anndan pou bay moun ankò. Ou mèt tou kite l vole tande. Kite l vole fè l kado. M pwomèt ou ke sa p ap fèt ankò. Ou gentan kite san m frèt, se sa k fè m padone w wi. Mèsi. Ou konnen m ap prepare egzamen an la, donk fò m degaje m reyisi. E kòm ou pral sòti, ou mèt tou ale, tou ale fè sa w ap fè a epi gen kèk bagay pou m regle, n a pale pita. Wi, ok doudou. M swete w pa vin, lè w vini ou pa di m kòb pèdi. Ah cheri, pa enkyete w. Enben ok. E kè m pran. Pase chak jou m pa ka leve se yon diskisyon, yon diskisyon. E vwazinaj sa yo m pa konprann yo menm non. Fadè a menm, gon jan l ap antre sou mwen bagay, bagay sa yo, prete l bezwen prete. Ou wè chak jou pa jwenn pou prete yo, demen si Dye ve, le jou ke w pa jwenn pou prete yo, Y a pral di w sesi, y a pral di w sela. Ou si w ap prete chodyè, mwen menm m ap prete lajan. Nou p ap janm posede anyen. Ki derespektan sa? Mwen wè w pran ti grimas mayo. Ti mayo la tou fini tou lèd wi. Al fè stil sou mwen avèk mayo la. M ap tann li vini tou. Kote l? Poko janm ka vini mete m chita la, li pa janm vini. Jan m wè stil vwazin sa ye a tou. Kay kèk moun lay fite oubyen lakay kèk nèg, m tou pa ka wè zo figi yo, e zo figi chet fè maladi chab. Di! Ey, tanpri wi. Tanpri madanm. A pa m rele w? M pa rele w a vin di Fè kòmsi w bliye non m. Grimas mawon la m met pou ou wi. Vini non! Se konnya ou ka fè m jwenn li? Se konnya menm ou ka fè m jwenn li? Ou fè m pèdi frechè m. Sa vle di m te gentan prepare m kòman m pral fè yon bèl teni avèk ti kòsaj lan. Ou fè m pèdi frechè m franchman. Ti grenn sa m chèche pa dechèche pou m jwenn li pou m mete sou mwen. Ou fè m mal anpil, ou fè m mal! Ban m di w, se pa ba w ke m pa t ap ba w l non. Paske m wè se kòmsi yon moun ki pa gen rad. On vye ti bagay tou fini, w ta fè makak pou li. Oh oh. Si m pran kòsaj mwen an, ou plwaye l nan savon. M vrèman santi m t ap trè charmante nan jou sa, trè cute, paske ti kòsaj sa ap tèlman fè m byen. Ou konprann? Ou fè m abi sa. Ou gen tout rezon pou di je m chèch, si m ta fè ti je m soure devan w se lè sa ou t ap wè kòman. Ban m di w, konprann jwa pa nan sa menm. Bon sou ansanm m ka chire mayo a la devan w. Hey! Bouch ou pa tranble? Bouch ou pa tranble menm lè w ap di sa? W ap chire l. Ban m di w, nou byen lontan. Nou alèz depi lè nou vin rete nan kay nou lwe menm kote. Se vre m pa te konèt nou, men nou se vwazin. Yon ti kòsaj pa t dwe mete nou nan dezinyon. Vrèman vle enève m. E wè si w ta fè sa, w ap pase yon move, move moman ansanm avè m. Se pa tè m te ranmase l non, lajan m ki ban mwen l. Epi tou, m santi m pran twòp tan ap pale ansanm avè w pou yon senp bagay. Kòm ou di se mwen w t ap tann. Fè m jwenn kòsaj mwen an silteplè. Ou mèt ban mwen l pou m ale. Paske m wè w kòmanse vrèman vle enève m. Bon vwazin kilè w ap granmoun menm menn? Epa w fè m chita depi avanyè menn. W ap pot yon kòb prete m ou pa janm pote l ban mwen. Bra! Dènyèman pandan m nan machin nan dèyè a, m ba madanm ou 250 goud ba ou kounye a ou oze di m yon sèl pawòl m genyen frè m. Vwazin sa w di m la? 250 goud m te gen nan pòch. Madanm mwen w di m wi. Si w gon lòt fanm ke madanm ou genyen m konn nan tribinal la donk. Pa banm manti sou madanm mwen, ou pa vin mete m, ou pa vin mete m nan dezinyon a madanm mwen non vwa. Si w panse m manti al mande l kounye a. Ou mèt al mande l w a ban m repons. Vwa, epi tou nan ki kondisyon tou m pale yon bagay avè w epi menn se bagay madanm, ki bagay madanm ou mete m la? Father, pandan m nan machin nan. Vwazin w bay pwoblèm wi vwazin. Met fò tande m zanmi m. Pandan m nan machin nan, m wè madanm mwen ap kouri byen prese, mezanmi Father mouri, mezanmi Father mouri. M di oh, kòman Father mouri? Kòman m mouri ye vwa? Bon m vin lakay ou m vin, sa w fè m konsa? Vwa. Reveye w tande, ou genlè t ap dòmi toujou, ou genlè ap dòmi toujou. Lè madanm mwen ap plede di woy Father mouri, m di oh. Bon Mwen menm kòman Father vin la avè m, epi li di m konsa si w pa byen kon, epi m tou di bon. M te gen 50 dola nan pòch mwen m t ap ba ou, m tou ba li l, m di konsa, bay Father mwen, lè Father revini. 50 dola w di vwa. 50 dola, m pa t gen plis. Epi, ki jou, ki jou vwa? Li pa jou m te pi razè a non vwa. A bon jan m pa razè. Bagay razè sa, dènye mwa la m gon vant fè mal ki pran m anndan la vwa. Hey! Zipilizip, w ap bat mwen, jan w ap pale la a? Hey! Ou wè mwen menm se sèl fanm nan vwazinaj la pa janm nan ansanm avèk moun. Kanpo. Poukisa tout bagay sa yo? Banm kòsaj mwen pou m ale, m pa nan pil pale ansanm avè w. Genlè se twò alèz m te twò alèz avè w, m kwè amitye ap pran fen. Banm kòsaj mwen pou m ale, oke? M te vle tankou ret zanmi ansanm avè w tou, ti enpav tankou w, moun mizè tankou w. Gad on koze. E ban m di w, pa fè tansyon moute m la. E ou konn ki fanm ki woz lan tou? M pa tèlman wè enpav. Se nan tou bwa m fouye vye mawo la pou kèk mil pye antre ladan li ta dechire po w. Kisa? Se pa son mech, se pa son kriminèl ou ye. Malgre tout sa w te fè otrefwa, malgre sa w gen kè w vin avèk konsa w ban mwen, konsa m te ba ou l. Lè w t al chèche l lakay mwen an, konsa m te ba ou l. Kòm ou poko montre m ni, ou poko lonje m ni, jiskaprezan m poko konn si se pa m nan toujou. Hey! Mechant! Mwen Rose mechant! Anben, ou poko janm konn kiyès ki Rose la. Se konnya m pral demontre w ke m mechant pou bon. Mwen Rose wi. Bon m ka fè w kite lakou sa sou lechan la. Sou ranse. M te wè w sanble avèk sa. Men dèfwa yo di aparans konn twonpe. Men, m te wè w sanble avèk yon kriminèl, yon malfektè, yon chanpwèl. M te wè w sanble a chanpwèl. Men m pa t panse w te nan nivo sa. E m pa panse se avè m tou w t ap fè sa. Monchè, fò w gade pou wè sa w ka fè pou mwen. Vra, bèl konsa. Monchè, Vra, ebyen, apa ou pa envite m nan kay ou menm, Vra. Monchè. Vra, fò w panse pou mwen. M ap panse pou ou, m ap panse pou ou. Bon, tout vwazen sa yo k ap rantre la. Defisi. Ou konnen mwen m pa pran pa a moun, Vra. Ebyen, Vra, nou pral fè yon sòti, men m ap panse pou ou, tande. Ebyen, Vra, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, frè m. M pral pou madanm mwen lakay la tou. Ya. Pa al fè diskisyon, 50 dola pa anyen non frè m. Ebyen, a, Vra, kite m al jere afè m. Genlè w panse e bezwen m te bezwen mayo a? Non m pa t bezwen l. E si m te vle tchwe w m ta gentan tchwe w ladan l tou. Ah! Ou pa kapab. Ou pa kapab. Si se yon rèv ke w fè, ou mèt vire zòrye a, vire l. Epi tou pa janm dòmi ankò menm di yon sware sa. Paske ou pa t ap kapab menm, ou pa t ap kapab, ou twò piti pou monte la, pou rive la. Eh, w ap gentan manje m. Pwovèb ki di, dan ri malè, menm dan m ri malè. Franchman. Epi ban m kòsaj mwen, wouy, twòp tan, twòp pale anpil. Kòm m pa t ka wè malpwòpte w la devan m tou, wè menm avèk kèk klowòks m pral lave l. Mwen menm, mwen menm m p ap ka manyen l. Men, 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 enpav, men, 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 men. Ou serye? Bese pran l non. Kòsaj mwen. Yo pa poko wè. Bon m poko wè.